Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen tounen back avèk yon nouvèl videyo pou nou, se Always Delens ki avèk nou nan kay la la. Li se yon plezi pou mwen pataje avèk nou enfòmasyon sou pandemi an. Kòman pou nou tout kapab pwoteje tèt nou. Enpòtan anpil. Mwen kontan pou m pataje ide avèk nou sou pandemi an. An premye lye, mezanmi, se kisa l ye? Toujou pwoteje tèt nou. Toujou pwoteje tèt nou. Lave men nou a chak enstan. Lè nou sòti nan lari, itilize kach nen, ki se maskaliya, mete mas, mete gan. Kote w rete a, nan peyi kote w ye a, mwen pa konnen kòman l rele, se ou ki konnen. Ayiti rele kach nen, li rele mas. Pa bò isi nan Chili, li rele maskaliya. Toujou pwoteje tèt nou, sekirize tèt nou fas avèk pandemi an k ap fè ravaj nan mond lan. Nou wè de jou an jou bagay yo ap pi grav. Men nou menm fòk nou kapab sekirize tèt nou dabò. Lè nou sòti laka, lè nou sòti, nou kapab itilize kach nen, maskaliya, mete gan nan men nou, toujou mete alkòl nan pòch nou pou nou kapab pwoteje tèt nou. Kèlkeswa sa nou manyen, li mèt se nan lari a, pandan w sòti a, pase ti alkòl nan men w, mete gan, tou sa. Lè w antre, lave men w, retire rad ki te sou ou a, dezenfekte kò ou, toujou pwoteje tèt ou, pwoteje sante w, pwoteje vi w. Fòk ou sekirize tèt ou dabò. Fòk ou pwoteje tèt ou. Mezanmi, nou konnen se Always Delens ki avèk nou la nan kay la. M ap toujou pote bon jan enfòmasyon pou nou. M ap enfòme plis pou m kapab pataje avèk nou fas avèk pandemi an. Nou toujou pwoteje tèt nou, pwoteje sante nou. Evite foul pou nou, mezanmi, evite foul. Evite foul. Pa sòti san bezwen. Pa al flannen san bezwen. Rete lakay nou nan moman sa a. Rete lakay nou. Pa al flannen, pa sòti san bezwen. Si w pa bezwen, pa sòti nan lari. Rete lakay nou. E si w ta bezwen w sòti, pandan w sòti a, mete mas nan figi w. Mete kach nen. Mete gan nan men w. Toujou mete yon ti alkòl nan pòch nou. Fè sa pou mwen, silvouplè. Se te Always Delens ki te avèk nou. M ap tounen, m ap tounen a chak enstan pou m pote yon nouvèl videyo pou nou. Si nou renmen videyo a, pataje li, like li, epi abòne l, abòne l pou nou ede m pataje, pou nou ede m agrandi chanèl la, ede m pataje l sou WhatsApp, sou Facebook, sou Messenger, sou Instagram. Ede m pataje l, Always Delens, ede m agrandi l chanèl la. M ap toujou pote bon jan enfòmasyon pou nou. Se te Always Delens ki te avè nou nan kay la la. Rete branche pou nouvèl videyo. Ciao, n ap retounen back. Always Delens forever.